anndan. Mwen pale, w ap pale anpil, se pa anyen w ap regle. Eh wi, chita pale anpil, fò w ta wè e pale m ap pale avè l. Mwen rantre anndan m al regle afè m tande bèl gason. E si w te vle? Mwen rantre anndan m al regle afè m. Paske chita pale anpil, anyen. Wè domino, anyen w pa regle nan vye kay. Kounya pou m gen ti pitit sa nan vye kay la. Gade, men yon vye sandal ou pa ka achte ban m met nan pye m. Mwen menm vye sa w wè nan pye m nan e kado yo te fè m kado l wi. Mwen al nan lari, mwen al dèyè m. M gen ti pitit sa la. Kounya la pou m sòti lè l vle l rantre lè l vle. Mwen jodi a m pral wè si se li k granmoun la oubyen si se mwen menm ki granmoun, si se mwen menm k ap kòmande la oubyen si se li menm. Bon toutan ke li pa parèt la jodi a m p ap deplase. E a sa tounen kado. Rele, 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 rele. Talè, isi a ou menm ki kòmande li. M pa la, m sòti la, epi lè m vini m tande, oh ou te sòti. M te di manman m t ap sòti. Kòman w te di manman w t ap sòti la? Ou granmoun anndan kay la la oubyen kisa? M sòti m pa la epi m tande w t al kay gran e zanmi w. Bon poukisa tout pale anpil nan vye kay sa la menm? M okipe papa m, poutèt yon ti sòti m fè li t ap fè anpil bagay la. Poutèt kisa? Poukisa? Poukisa pale anpil sa? Ki dwa l genyen pou l ap sòti? M ap fè yon ti dòmi, m pa ka dòmi, pawòl anpil nan vye kay la pou m kite l, m ka kite l ba ou wi. Lè w kite l la m pa ka jwenn lòt moun flank la mwen menm. Chita pale anpil, pran ti chèz, chita chita pale anpil anyen ou pa vin di moun. Tounen ba l, tounen ba l. Ki dwa w genyen w ap sòti lè w vle, w ap rantre lè w vle anndan vye bout kay mwen la. Ou granmoun, ou granmoun, m antre lè m vle, ou sòti lè w vle. Sa ye? Ou granmoun, ou sòti lè w vle, ou rantre lè w vle. 15 an. Ah, kounya l gen 15 an, kidonk li granmoun. Wi, 15 an l genyen. Ou konn sa w pral fè mwen la? Kòm ou granmoun, de granmoun pa rete menm kote. Ou konn sa w pral fè mwen? W ap pran rad ou tou piti, w ap flank. Ou k ap sòti bal kay la. Mwen menm k ap sòti? Wi, ou k ap sòti. M pral montre nou la. Ou k ap sòti bal kay la. Kanpe w, kanpe w, kanpe w. Ou k ap sòti. Ou k ap sòti bal kay la. W ap met pa l yo deyò, m ap met pa w yo deyò. Ou k ap sòti. Ou k ap sòti. Lage m, lage m. Lage m sòti nan chanm mwen. Lage m kite m nan po. Ou k ap sòti. Men m ka kite la pou ou. Mete, mete bagay tifi w anndan. Mete bagay tifi w anndan. Ou k ap sòti. Ou k ap sòti. Mete bagay tifi w anndan. L ap sòti pou 1. M dakò wi, l sòti. L ap sòti pou 1, w ap sòti pou 2. L ap sòti pou 1, w ap sòti pou 2. Kite bagay tifi w anndan. E pa granmoun li granmoun. L ap sòti pou 1, w ap sòti pou 2. E pa granmoun li granmoun. M pa dakò mwen menm. L ap sòti pou 1, l ap sòti pou 2. Vin jwenn mwen. Pa manyen m, pa manyen m. Kite tifi a, pa tire kou sou li, kite l. Sòti nan chanm li an. Sòti nan chanm li an. Sa e chanm li li. E granmoun ou granmoun, mwen menm m pral wè. Ebyen pa gen pwoblèm non. L ap sòti pou 1, ou met rad yo deyò tou. Met ou met rad yo deyò, l p ap sòti. M pral wè ki dwa granmoun ou genyen. Pa okipe l tande manman. An ba li. An ba li. Lage m, lage m. An ba li. Al fè wout. M nève m la. E m tande ou granmoun. E pa granmoun ou granmoun. An, ou gen kò mete l deyò? E pa granmoun ou granmoun. Ou gen kò mete l deyò? Oh! Papa tifi konpè a, kote w pral la a? Kòman deyò a? Sa w di m la pitit? Poutèt yon ti diskisyon m gen avè l, li mete m deyò. Oubyen ki kote w pral la kounya a? Kay yon zanmi m pral rete. M wè valiz nan men w. Demen maten m ap. Sa w pral fè kay zanmi pitit? Ou pa konnen Pòtoprens zanmi moun pa mache kay zanmi? Tounen lakay ou, tounen lakay ou, m pral pale a monkonpè m pou tounen lakay ou, pou nou jere tout bagay paske ou pa ka al nan lari a men ou lage yon timoun konsa nan eta sa nan lari a mezanmi. Ki bagay grav ou fè misye konsa? Poutèt yon ti sòti m fè l ap fè diskisyon avè m. Oh men se dyalòg li ye wi, n ap tounen, n ap m pral mennen w kay papa w, m ap pale a papa w paske wè pitit wè deyò a nan lari a, moun pa dòmi kay zanmi, zanmi ka mennen w nan nenpòt bagay, ou ka tonbe nan nenpòt, ou ka tonbe ansent, bon nenpòt malè ka rive w, ou konprann? Ou pa di tout sa men la m pa prale vre non, m pa prale. Wè mwen menm se yon e bon zanmi papa w m ye, se mon konpè m ok, mwen menm m pa ka wè pitit mon konpè m ap pase mizè so n ap pral kay papa w, n ap pale a papa w epi n ap aranje tout bagay dakò, ou aksepte? Antouka m ale. Al pale a papa m. Oh, ou tètu men. M pral kay zanmi an. Ay ou deside al kay zanmi an. Wi m ale. Antouka, al kay zanmi an, al pa al kay zanmi an, mwen m pral kot mon konpè m dirèkteman la, wè m ap kase tèt tounen m pral kot misye pou m konnen sa k pase. Wi ok babay. Ou p ap di m kote w ale a, ou pa di moun kote w prale, ou just pral kay yon zanmi. Non m pa di moun, kay yon zanmi m prale. Sa k pwoblèm misye? Antouka, pitit pridan wi. Dakò, mèsi. pwoblèm wi. Alò, mon konpè m tèlman ap bay timoun yo pwoblèm anndan an, pale anpil, bay madanm nan pwoblèm, men kounye a misye pran timoun nan li mete l deyò. Mesye, yon timoun 15 an, ou mete l deyò, men kounye a kisa yon timoun 15 an pral fè nan yon lari, mesye? Mwen m pap janm fini. Fò m al kot misye m pale a misye, men, oh! Bagay tèt chaje, misye ap rete monchè. Tande, fò m pran san m pou m manje la, m ta gaye, gad yon pwoblèm. Oh, kiyès granm maten sa ki vin deranje m nan? Kiyès sa? Oh, chéri! Koko. Non, antre non, sa k pase la menm? Pa ou ki mete m deyò, pitit. Poukisa? On ti diskisyon m gen avè l, pitit, ki mete m deyò. Poutèt ou te vin lakay mwen jodi an? Wi, poutèt m te vin lakay ou a, pitit. Men antoulèka, pitit, m te byen pa t gen moun la avè m. Ou byen vin ret la avè m, m t ap fè de twa menaj la, kòm ou vini, w a ede mwen. Wi, pitit, a wi sa, pitit, m grangou la, sa w ap fè la? Kounye a m leve la, m poko fè anyen menm. Kounye a m leve la, m vin netwaye la, epi lè m tande w ap frape nan pòt la wi. Pitit, tande, m netwaye chanm nan. Talè, avan sa, di m kijan granmoun yo ye non menm. Ah! Manman m tande, men granmoun sa yo bay pou pè a lakay la pitit. Sa w konte fè menm, w ap rete la pou yon bon ti tan? Pa gen pwoblèm non pitit. M te byen la pou kont mwen. M a jwenn konpayi. Ebyen vin fè menaj la non pitit. On sèl twal m genyen wi, sa w ap pran menm? Talè, ban m chache kote m met valiz yo pou yo pa deranje la. Wi, gade pou wè si w ka ranje kanape yo. Dakò. Apre sa, kijan mari w ye? Ah, li la wi. Pa granmoun? Ki bò, jèn gason pitit. E, an palan de sa, talè, vin esplike m sa k pase a byen makomè. Vin esplike m, an nou chita la, chita la. Vin esplike m sa k pase a byen tande. Se paske avanyè, ou konnen m t al lakay ou a. Kounya la, m pa t di l sa. Kounya m te di manmi sa sèlman, kounya lè l vini pitit, kòmanse ap fè pakèt pale anpil, anpil. Ou konnen mwen menm, m reponn li pitit, ah ah. Lè sa kòmanse ap pale anpil, pale anpil, pale anpil, kounya li vin mete, kounya li vin fè diskisyon avè m, manman m di kote pakèt pitit mwen andeyo. Lè mwen se t ap pale anpil, la se prete rad mwen mete. M pran rad mwen m vini. Kounya bèl se pandan m ap vini konsa pitit, prèske fon jen deyò paske m ap vini konsa. M rankontre avèk zanmi l, yon sèten de Christo, zanmi l lan. Kounye a la pitit mwen, m rankontre avè l. L ap konvenk mwen pou m al lakay m. M di non, m p ap tounen, m p ap tounen ankò pou mesye sa vin fè m wont ankò, vin mete m deyò menm jan. M di m p ap tounen pitit. Manti. Wi, kounye a ou wè m tou vin la, m tou vin la, m mande kote m ale, ou wè m tou vin la. Wi pitit, ou toujou byenveni lakay mwen. Kote valiz yo? Vin m al montre w chanm yo non pitit. Ann ale la non. Ann ale, ann ale, ann ale. Kote valiz yo? Yo lou, gen tout bagay ladan yo. Men devan nou yo k ap kite m konte. La e chanm ki rezève pou envite, tout sa w ap pran. Ebyen fon ti mete yo devan la non, ann al fin fè netwayaj la. Nou al fon ti bagay pou met nan vant nou. Ok, kote kwizin nan menm? An pa gen li la, tout bagay. Ok. Ebyen talè n a fè ti bagay nou manje. Wi, talè. Mwen pran bèl ti fou la, bèl ti tab, bèl. Yo konnen sèlman mank de netwayaj. Talè n ap vin fè sa, m pral jere salon an anvan, ou konprann? Dakò, kòm n al tou lè de ap fè ti netwayaj la. A pa sa m poko fè anyen la non. Ah, ou gen travay pou fè. Pitit si m genyen, jodi a m pa di w m leve ta. E m jan m di pou ou jan m nan la. M tèlman fatige, ou konn depi maten m nan la pitit, si m te ka fè tout ti travay yo demen, sa w wè. Demen. Oh sista, pa te gentan leve? Oh wi. M panse m ta gentan leve. M panse w pa t ap leve ankò. M ap leve wi. Ey, an palan de sa, ban m nouvèl manman w non. Ban m tande nouvèl manman w. Non, m fè granmoun. Se pa paw. Tou lè de la. N ap fè granmoun. An pasan, kòman w santi premye jou nan kay la la menm? Ou konnen, m ap dewoule jan m kapab. M te santi m alèz la. M pa tande pou l pale anpil, li di. Ok. Mwen desann vin achte bagay deyò a la, m bwè. Ebyen ok, lè w vini m gen news pou ou wi. M pral esplike w de zòn nan, m pral pale w de chòz. Dakò. M bezwen dòmi anndan pitit, kote m sot jwenn anpil. Ebyen piga w rete tou non, pa lwen paske m pral ret la pou tant mwen. Non m p ap rete. M pa pral fè anyen, m pa konn pèsòn moun. Sèl ou m konn. M ap vini sista. Wi ok. Lè w vini w ap jwenn mwen la tande. Dakò. Piga w mize non m di w. Non m p ap mize. Bonè! Snake, snake, snake! M antre, m antre, kalme, m antre. Ah, bagay la ka ouvri. Ah, ok. Se wi ba ka ouvri. Gen la menm. Ah, mwen ba ou, se konsa, gen la. Pase, mwen ba mwen. Yo, ban m son bagay. Pandan m ap vin la menm, yon bèl ti pitit k ap sot lakay ou a la menm. Trè nan sans mwen. La l t ap soti? Yo, sou mach la la m kwaze avè l. Yè ti pitit la vin la, tanpri souple wi. Ah, mwen ba baz mwen wi. E baz mwen, sa e di, ou konnen menm m pa ka blo, w pa ka blo m. E di si m di l nan sans mwen, konn kisa pou fè mwen deja. M gentan jere l pou ou. Deja, monchè. E kòm talè a m te di m ap di l yon bagay, m ap mete sa nan pawòl la. E di te gentan panse avè m wi. Te gentan panse avè m. Sa menm mwen nan, ou panse avè m menn. Gade yon ti bagay, yo nòmal. Men sèlman baz. Non, ou konnen, bagay li mal, li pa bon mwen ankò. Ah, ou konnen lè m di w m sou serye, m sou jere, m serye. Kounya w wè sa, e ti bagay pou m ap pran kòmsi nan men m pou m ap jere l byen. Ou konprann sa m di w non? Ayy, ti bagay pa sa. Ok, bòs la gade. Oh, mwen la, ap desann la men m prèske tonbe lè m ap monte mach la. Li nan kèlke pwoblèm a paran l la. Li vin fè, m kwè kèlke ane avè m. Ah, ebyen, konnen menm m la, m toujou la menm. Sa vle di la, ou mèt lage l nan men m epi tou men m ap jere tout bagay, tout pwoblèm yo sou kont mwen. Ou konprann sa m di w la non? Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, bòs la. Yo menm pa twò rete nan mwen, m pa twò epi tou m te just pase bò baz. Ou konprann sa m di w non? Ebyen, ok, mèsi. M gon bagay m pral jere la, m gon bras m pral jere la, yon blòdè m la. M ale tande men. Ebyen, ok. M lage. Dakò. Fè l te konprann. Li fè granmoun nan fache, li kite kay paran l. Snake e bon baz mwen li ye, m ap jere l, jere. Apresa pi devan l a konn konsekans kay zanmi.